E si w t ap aprann manman w twonpe papa w? M t ap fè valiz mwen, m fout kite kay la. Kòman w santi w kòm premye jou fèt? M trè desi pou tout peyi ki gen nan mond nan, se Ayiti yo voye m fèt. Poukisa w ap travay pandan w fèk fèt? Ou pa wè jan daypè ak lèt chè? Fò m travay pou m ede fanmi an. Kòman w santi w premye jou nan nouvo monn sa a? M vle retounen kote m soti a. M tande manman ak papa m pòv. Kiyès ki vòlè machin nan? M pa konnen. Ti Jan ak Ti Jorèl ki vòlè machin nan. Mèsi Jezi ou tande priyè m vre. Bouyon an gen vyann kounya. Pitit ou a bay anpil pwoblèm nan lekòl la. Kimelèm, li bay pwoblèm lakay tou wi. Èske m konn rele w? Cheri, m fèk fè on rèv, m wè w achte on valiz 500 dola pou mwen. Ebyen cheri, al dòmi ankò pou w ka chache youn ki vann 4 dola. Cheri, avan m mouri, m vle di w m te twonpe w plizyè fwa. M te konnen. Kiyès ou panse ki ba w pwazon sa a? Kòman w santi w resi sot deyò? M tande pèlen an di li pa konn kiyès ki papa m, so kaka k ap fèt. Tu as bien dormi mon petit cœur? Pas du tout. Le lit de papa et maman a fait fien, fien, fien toute la nuit. Maman criait : Vas-y, bébé. Dam ungrr, unkè, ungrr, unkè, unkè, ungrr, unkè. Ou te byen dòmi, pitit? Wi, manman m ak papa m panse m pa t tande sa yo t ap fè yèswa a, m fè kòmsi m pa t konprann anyen. Kote doktè isit yo? Mwen vle retounen kote m te ye a, twòp mizè isit. Ki relasyon serye ou ka fè avèk on moun zozòmbeki, zozòmbeki? Pou kout w al marye ak on lòt moun, kout kiyès k ap ranje rido nan kay la menm?